Nou salye laprès. E jodi an la, nou prezan pou n vin bay yon konferans, paske jodi an la, nou te sipoze gen yon grèv, yon manifestasyon ke nou menm, UNATAH, ke nou t ap lanse, e ke gen BRH sòti yon nòt pou l di ke tout transfè k ap sòti aletranje pou yo peye yo an goud. Depi samdi nòt sa sòti la, nou menm mezon transfè yo, UNATAH, ki se yon asosyasyon ki regwoupe tout biwo de transfè yo, nou te pran desizyon pou n kanpe travay. Nou te kanpe travay pou nou te di, pou nou te egzije ke pou yo te antre nòt sa a ke yo te met deyò a. Yè, mezon transfè yo kontakte nou ke pou yo di nou ke gen yon lòt nòt ki sòti, yo mande ke pou yo chita pale avèk nou, pou yo panche sou ka nou an, pou 3 out, ki ba nou yon delè jiska 3 out. Men jodi an la, nou vin di ke batay sa n ap mennen an, se batay pèp lan li ye. Se ke lè yon moun lòt bò redi l, li voye ti lajan l, fòk moun nan jwenn lajan l jan l vle jwenn li an. Se ke nou menm, nou mande ke si gen yon travay nan sistèm nan k ap fèt, fòk yo fè yon travay an pwofondè. Ou nan yon peyi, se yon peyi ki prèske dolarize. Se ke ou pral di ke nenpòt bagay ou bezwen achte, se an dola pou l ye. Se ke jodi an la, yo pa ka mande nou menm mezon transfè yo pou yo peye nou an goud, pou n peye moun yo an goud. Rezon jodi an la ki fè n prezan, se paske nòt lan, yo avanse l pou 3 out, e nou menm nou pa deside fè kliyan yo soufri, paske y ap monte desann depi samdi, depi dimanch, depi lendi, yè, y ap monte desann, e ke nou konsyan de ka yo, epi jodi an nou di nou deside travay, men travay nou travay la, se pa ke konba k fini. Se ke nou fèk kare nan konba a toujou. Paske sa n bezwen an, fòk yo ba nou l. Yo pa ka pran yon desizyon an gwo ponyèt, fòk yo chita avè nou. Fò nou chita pou n konnen kisa k ap bon pou nou. Paske nou se yon fòs. Nou se yon fòs nou ye paske se nou menm k ap desèvi popilasyon an e nou bay travay. Se ke si w pran ke gen plis ke 3000 biwo transfè, e si w ap gad chak grenn biwo transfè gen omwen 4 a 5 moun k ap travay ladan l, sa deja fè w 15 000 moun. Se ke tout moun sa, nou gen madanm, nou gen pitit, nou gen lwaye kay pou n peye. Se ke yo pa ka rete konsa, yo pran yon desizyon pou yo di ke tout bagay sipoze vire, kontra sipoze chanje, tout bagay san ke nou menm nou pa okouran. E ke jodi an, se paske nou te regwoupe nou, e se paske nou se yon fòs tou ki fè jodi a yo deside tande nou. E ke tande yo tande nou an, sa pa vle di ke yo pral fè nou dòmi. Non. E se menm manifestasyon sa ki te lanse, nou t ap lanse jodi an pou te fèt lan, li toujou la, li toujou kenbe. N ap swiv evolisyon bagay yo. Èske yo pral chita pale avè nou? E pou sa k ap sòti an, èske l ap sòti an favè pèp lan? Èske l ap sòti an favè nou? Èske l ap sòti an favè pèp lan? Paske nou menm, n ap batay pou pèp la. Paske tou dènyeman la, prezidan an te di ti rès lan, se pou pèp lan. Nou menm se pèp la. Nou menm se pèp la. N ap bay travay, se ke yo p ap pran sa k ap fèt lan la, li pa ka al an favè on gwoup pou l kraze gwoup ki pi mal yo. Nou menm, nou se pèp lan. Ti rès lan se pou nou pou l ye. Se ke jodi an la, BRH sipoze chita avè nou pou l di ke, mesye, kisa k ka fèt? Men leve on bon jou, di yon dekrè, ou pase tout bagay pou an goud, paske nou menm nou peye entènèt an goud, fò pwoblèm sa rezoud, nou peye kay an goud, fò pwoblèm sa rezoud, se ke nou gon lòt pwoblèm ki vini, fòk yo rezoud pwoblèm nan an pwofondè. E ke n ap travay pou bank yo, n ap travay pou mezon transfè yo, paske mezon transfè yo pa peye n tou. Yo pa peye n. Lè ke w ap ba nou 10% de komisyon pa w, si n peye yon transfè pou bank lan, transfè a koute 10 dola, 9 dola, men se 0 dola 60 yo ba nou. Ak kisa n pral viv? Se ke nou mande ke pou bagay la renegosye, fòk gon chita pale ki fèt pou pyès moun pa viktim mal. Men ou pa ka viktim on gwoup pou fè on lòt gwoup plezi. Paske jodi an la, sa bank la, sa brh sòti an, se bank yo l ap fè plezi. Se bank yo k pral vin pi gwo. Se nou t ap gad tout chif ke bank yo ap fè. Kounye a, yo pral miltipliye l pa 10. Men èske jodi a nou menm nou ka leve, nou kwaze bwa nou, epi nou kite biznis nou kraze? Nou te peye kay, gen nèg ki peye kay pou 5 an, gen nèg k achte machin fò yo peye, gen nèg ki gen anpil responsablite. Men se ke ou pa ka leve jodi an la, epi ou di se fini. Se ke jodi a konferans de près sa ke nou bay la, se pou nou di ke nou mande pou tout biwo ki te fèmen yo, ki te solidè ansanm avèk nou, paske te gen Jakmèl, te gen Tigwav, te gen Okap, te gen tout depatman, tout 10 depatman yo te gentan antre an kontak avè nou, pou jodi a nou te bloke peyi a. E se sa k t ap fèt jodi a. Men kòm yè nòt la sòti, nou di oke, pa gen pwoblèm, Leta pale, nou prè pou n chita pou n pale ak Leta. Paske Leta se nou, nou peye taks. Se ke nou pa gen pwoblèm, nou ka toujou chita pou n negosye avè yo. Men se pa paske nou abandone. Si yo retounen sou desizyon an, li pa bon pou nou, li pa bon pou pèp la, n ap pran lari, n ap bloke tout biwo yo, nou p ap travay pou yo. Fòk yo chita avèk nou, fòk bagay yo repanse. Edouard Fridner, Infoscope Haïti. Difikilte sa te deja la lè ke biwo pa bay goud la. Ki pozisyon nou pa rapò ak sa? E pwoblèm ki te toujou genyen, ke kliyan yo pa t janm konn sa k t ap pase. Jodi an, kliyan yo vin konnen sa k ap pase a paske gon bagay ki vin sòti, nou deside pale. Men nou menm tou, lè n peye transfè a, nou gen 20 000 dola, nou peye 10 000 dola. Lè w al labank lan, bank lan se 2 000 dola bank lan ba ou wi. Se ke bank lan pa janm ba nou kòb vre. Se ke nou pa gen kòb pou nou peye moun yo. M panse ke si yo vle fè yon travay, y ap fè yon travay an pwofondè, e ke se vre te ka gen tout ti dezòd ki gen nan sistèm nan, y ap fè yon jan pou yo regilarize l, epi pou n travay. Paske fò n travay ansanm avè yo. Yo bezwen n, nou bezwen yo. Paske se fòs nou yo ye. Nou se fòs yo. Se kòb nou k fè tout bagay. Se nou peye kay, se nou pran lari. Se ke fòk nou antann nou. M kwè sa, jan prezidan di l lan, nou bezwen tout kouch lan pou n antann nou. Ok, anfèt, pa rapò a sikilè k sòti an la, kiyès ki prensipal pèdan e kiyès ki prensipal gayan? Nòmalman, sa k te sòti an, se nou menm nou pèdi. Pèp lan tou pèdi. E ganyan, se bank yo ganyan. Tout moun wè sa. Dayè tout moun wè ki pi tout gwo pwofi ke bank yo ap fè. Se bank yo k genyen. Se nou pèdi. Yo kraze, yo pral voye 15 000 a 20 000 moun nan chomaj, epi ke yon ti gwoup ap fè sa yo bezwen an. Ok. Bon, nou ta, nou menm espesyalman nou bezwen yon ti eksplikasyon. Kisa k eksprime lè yon moun al fè yon transfè e ke mezon transfè yo konn di moun nan yo pa gen dola ameriken, se an goud pou moun nan jwenn li. Kisa k eksplike sa? Sa fè lontan sa ap fèt nan peyi an, e pa kounya. M dakò. Se yon bèl kesyon. Jodi an ke m panse ke brh pral chache enfòmasyon e ke brh pral wè ke te gon pwoblèm ki te poze depi lontan, sa k te pase. An Repiblik Dominikèn, lè ou gon, mwen menm m mennen ankèt e m t ale pou m te fè pwosesis ke pou m te fon biwo an Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn, yo bay on souzajan, on moun k ap travay a biwo transfè a, yo ba l 60 pousan de komisyon. Sa sa vle di 60 pousan de komisyon? Ou peye 9 dola pou yo pot transfè a pou ou Ayiti, pou yo voye l pou ou Ayiti, y ap ban m 5 dola 60, ki se 60 pousan. Ayiti, yo peye menm 9 dola pou yo voye l vini, yo ban m 0 dola 54. Ak 0 dola 54 sou yon transfè, Souvan se chanj lan ki kenbe nou. Paske lè w fin fè kalkil on mwa, li ba w 300 dola. Bank lan ba w 400 dola. Lè bank lan ba w 400 dola, fè 4000 dola. Paske w fè 10 pousan de pa l la. Se ke si nèg y ap regilarize sistèm nan, fòk yo peye nou byen. Epi lè sa, tout moun ap jwenn sèvis. Pafwa biwo transfè yo konn di yo pa gen dola. Lè ke w achte nan men yo, yo jwenn pou ba w. Se prèske menm repons lan m di la. Se ke lè ou gade yon biwo transfè, ou gen dwa wè yon gwo kay, ou panse se anpil kòb k ap fèt. Men biwo transfè yo, se prèske se chanj lan k kenbe yo. Paske ak 10 pousan de komisyon ke yo fè nou kado a, bon, se, pou mwen se kado, se ke li pa ka rezoud anyen pou nou. Pou peye 9 dola pou ton transfè vin Ayiti, yo ba w 0 dola 60, 0 dola 40. Lè w peye 50 transfè nan yon jou, se 24 dola, se 30 dola maksimòm ou fè. Ou peye anplwaye, ou peye kesye, ou peye sekirite, ou peye menajè, gaz pou dèlko, entènèt, kòman n ap fè viv? Alò, yo deside pou repòte desizyon pou transfè yo peye an goud la jiska 3 out. Kijan nou menm nou konprann li? Èske se yon desizyon nou wè pou yo fè nou dòmi oubyen nou panse ke pral gen yon amelyorasyon vrèman? Bon mwen, m pa kwè ke se yon desizyon pou fè nou dòmi. Sa se mwen menm. Paske mwen menm, m plis panse ke gen de moun ki pa t okouran de sa k ap pase nan transfè a. Moun yo ka pa t byen okouran de sa k ap pase nan transfè a. Nou p ap dòmi. Depi yo pa vle bagay la fèt jan pou l fèt lan, n ap toujou leve, n ap toujou fè fèmen biwo transfè, n ap toujou leve, n ap pran lari, n ap manifeste paske se yon dwa ke konstitisyon an ba nou. Yon bagay pa fè n byen, nou sipoze manifeste. E ke lè w gen kantite biwo sa yo, ou gen kantite souzajan sa yo k ap viv, 3000, 4000, chak a 4 moun, 5 moun ap travay, se 25 mil moun ou gen k ap travay. N ap fè yon travay pou gouvènman an. N ap travay, n ap peye taks, tout moun peye taks, tout moun peye leta, tout moun peye tout bagay. Se ke nou se yon gwo fòs. Wi, jodi a pou plis de 3000 biwo atravè peyi a, san konte lòt moun ki poko rejwenn nou, ki nan wout ap vini. Nou sot wè nou fè 2 jou n pa travay, se yon veritab pwoblèm pou popilasyon an. Gen de kote m pase ki gen tantativ ki fèt, ki de ajan ki pa souzajan, ki fè tantativ douvèti. Nou wè se prèske dè milye de moun ki nan tout lari a, ki nan liy, nan solèy. Jodi a, piske nou santi ke nou se yon fòs, kòman nou konte kontinye avèk lit lan, jis pou yo kapab, omwen nan komisyon an tou, si yo ta ka ogmante l an menm? Bon, se batay sa menm ki fè m di ke nou poko fin batay. Paske se yon ti bagay ke yo, se yon delè ke yo di ke y ap pran pou yo pale avè nou. Men poko gen anyen ki sòti ankò. Fòk gen yon bagay ki resòti. Fòk kat lan rebat. Fòk kat lan rebat pou di dekrè a fòk li antre. Si y ap sòti yon lòt bagay, y ap sòti yon lòt bagay k ap chita, lè sa y ap chita avè nou. Sa k ap sòti an, pa gen moun k ap pèdi. Bank la fè pa l, nou menm n ap fè pa nou. Paske jodi an la, si w te gade jan w sot di an la, yè, ou wè sa k te gen nan lari an. Tout moun bezwen pran kòb yo, yo pa ka pran kòb yo. E ke nou menm tou, nou, w ap gade nan Tomòd, moun al met kawotchou devan biwo, paske lè bagay la pase konsa, yo mete nou anfas pèp lan. Pèp lan poko konprann anyen. Pou yo se nou vòlè. Pou yo se nou k ap fè abi, paske yo menm pou se nou k pa ba yo kòb. E ke nan Tomòd, gen kawotchou k boule wi devan biwo, yo make biwo, y ap boule biwo sa yo, paske fòk bagay la rebat pou pèp la konn sa k ap pase a. Toujou nan o nivo de biwo transfè yo, kisa k esplike pa egzanp nan menm katye, yon biwo transfè gen dwa livre yon lajan avèk yon pousantaj, pa egzanp 115, ou gen dwa ale nan menm zòn nan, sa ba li 114 ou 116. Ok. Se yon bèl kesyon. Gon dezòd jeneralize ki nan peyi a. E ke dezòd sa a, se pa nou menm biwo transfè ki fè l tou. Lòt enstitisyon yo fè l. Ann pran bank yo fè l. Tout bank yo gon to diferan. Lè w ap pran lòt gwo moun k ap vann yo, Value Canès, mwen menm m ap achte a 114, m ap achte a 115, epi Value Canès gentan afiche 100, 120. Se ke se tout moun ki fè dezòd la. Se ke pwoblèm nan, e sa k fè m pale de rezoud an pwofondè. N ap rezoud li an pwofondè, brh ap yon abit pou l pwoteje mwen menm k ap bay 15, 20 mil moun djòb lan, pou l pwoteje bank lan, pou l pwoteje popilasyon an tou. Paske nou bezwen tout moun pou n mache. Se ke jodi an la, se pa nou menm ki pwoblèm. Se nòmal, depi gen yon bagay ki pa regilarize, ap toujou gen sa. Si Leta te fò, si brh t ap fè abit li te ye an, pou l di non, ou menm ou pa gen dwa achte dola, se makèt ou ye. Ou pa gen dwa bay to tou, se nou k pou bay to. Men, jodi an la, moun nan deside to l vle. Kounye a ke gen de pwopozisyon ki ka vini. Brh ka sèl abit. Li di ok, pa gen pwoblèm, moun ki gen bezwen transfè yo, chak maten, men konbyen to l sipoze ye. Epi tout moun ap respekte l, se lalwa, se leta. Yon moun ki pa koube, w ap gen sanksyon k ap tonbe sou ou. Men si ou menm ou la pou fè respekte lalwa, ou di yo ke men konbyen pou n achte l. Sa vle di lè yo pa respekte l lan, se fòt leta. Wi, e palan de to a, jan sa sot pale a, jeneralman m toujou wè anbasad amerikèn, to pa l la toujou plis elve. Pa egzanp, nou menm ki nan 110, 112, jodi a ou ka wè to pa anbasad la nan 130. Kòman nou menm nou konsevwa sa tou, lòske yo di, pa egzanp, jan yo di, on kote 110, on kote 112, kòman nou wè Leta pa rapò avèk anbasad amerikèn nan? Enben, se sa. Lè ou se Leta, ou sipoze Leta tout moun. Ke m pa kwè ke jodi an, anbasad Ayiti ka deside pou l met to l Ozetazini. L ap koube l anba lwa mè ki genyen an. Se ke jodi an, se yon seri de feblès ki vin bay pwoblèm sa. Se jis feblès, paske ann di ke jodi an, yo ka manyen nou konsa. Men jodi a, kiyès k al nan Kanèz, k al nan Otomeka pou l di, ey, retire to sa la? Men pa gen moun ki fè l. Dayè, nou te wè tout sa k te fèt deja. Yo te di ke tout bagay sipoze vann an goud. Men anyen, lè moun nan pa fè l, lè m parèt w al achte yon machin, w al achte yon bagay, yo ba ou l an US, men poukisa Leta pa vini li di non, biznis sa p ap ka fonksyone? Enben se sa, se sa nou pa vle a. Pi piti viktim nan, se li nou pa vle. Paske nou, wi nou se pi piti, men nou se pi piti k ap bay travay. Nou se pi piti k ap kreye anplwa. Nou gen 20 mil, 15 mil anplwa, se ke yo pa ka minimize nou konsa. Dakò, mèsi. Mèsi. Se mwen pou remèsye nou. Se Raymond Plaisir. UNATA, m se pòtpawòl UNATA. Ok. Mwen se pòtpawòl UNATA. Raymond Raymond Plaisir. UNATA se Union Nationale des Agents de Transfert d'Haïti. Ok, m remèsye nou.